Kale kann pou bèl manmi pou mwen. Kale kann, kale kann. Oh, sa merite lajan. Ou menm ki fè kout kreyon sa, wi? Wi, mwen menm. Ebyen, men kenbe sa nan men w. Ok, mèsi. Ya, ya, jere tout moun tou, wi, anba la. Ah, wè, dèyè kèk kann ankò. Ye tal dèyè kann. Gade, kann, tout bagay nèt. Manmi an pral manje kann. Ban nou kann kale. Byen, la, ou wè la, se yon pakèt lò avèk dyaman k ap gaspiye la. Vini nou gade. Anba tè a chaje dlo. Nou pral gade. Mesye non kòm sa. Nou wè gaspiye dlo. Men Ayiti m t ap pale a. Mesi. M p ap di anyen ankò. Pale. M p ap di anyen ankò. Oh. Yo sa nou ka fè l fè tout bagay. M p ap di anyen ankò. M p ap pale ankò. Men se sa pou m gade. Se pa kamera. Men se sa, se pa kisa pou m di ankò. Men ni, manmi ou wè l, lè w te Etazini, ou wè l pa te menm vle, men ni, men ni. Ok, se sa m te vin montre jodi a. Sa vle di se menm dlo sa a, nou prale ansanm avè l, nou branche avè l nan vilaj. Sa vle di ke dlo a la aktyèlman la se gaspiye l ap gaspiye. Nou dakò avè m ke dlo a ap gaspiye? Ok, sa vle di m gentan gen dlo pou vilaj. Kounye a, se ki dezyèm pwen m gen pou m manyen? Se sistèm ewolyèn nan, e pa vre? Apre sa, twazyèm pwen se wout. Sa vle di nenpòt moun ki anvi vin entegre w nan RADVA, ou pa gen wout pa bwa, se panse pou kapab bay yon kotizasyon pou nou remanye sistèm ewolyèn nan, pou teknisyen yo vin remanye l pou nou. Dezyèmman, panse ankò, menm yon 5, 6 kamyon ranblè se pou bay pou ke nou kapab manyen wout la. Nou pa di nou pral fè wout la an beton, men nou di se mèt se an tè bati. Fò wout la fèt. Gran paran m pale w antanke responsab. Vin fon ti pale a enjenyè pou mwen. Fon ti pale m de dlo a. M bwè dlo a bèl. Se li nou bwè? Nou bwè, nou bwè kanmenm. Sa se yon bon dlo wi. Non, bon bagay, bon bagay. Ki kote dlo sa soti menm? Bon, dlo sa, men natal li la. A kisa nou ale? A kisa nou ale dlo a ye? Non, gen yon ponp. Fòk m esplike nou. Anndan la gen yon ponp. Kisa ki rale dlo a monte? Se yon ponp ki te rale l la, men lè gen kouran pase, dlo pa nou. Ok, ok, sa se sistèm nan. Sistèm nan. Bon, dlo a li pase, bon anndan, bon sistèm nan anndan, se kouran an, dlo a. E li pa ouvè. Li pa ouvè vrè la? Malgre dlo, li pa ouvè vrè non? Nou pa t ap ka sipòte. Non, ebyen, ou dakò, tande. Kòman w santi, kòm ou di w pa te la lè m te premye fwa m te vini avèk reprezantan yo la, ou konnen gon vilaj ki pral konstwi la, vilaj Radva. Ou tande sa men w pa t konnen? Non, m pa t konnen. Ebyen oke. Kòman w pral resevwa nou la? Kòm youn nan ansyen paran ki la? Bon, plis moun ki mèt la menm l ap vini la. Ok. Fred. Wi Fred li rete. Wi e Fayton men lap vini la lap vini la wi e sou machin la lap vini la. Ya ya. Ok paske li menm se li menm menm ki te ansyen ki te responsab li te te fè Mari majistra. Non wi mari majistra. Wi wi wi. E li ta byen wi. Dayè se li ki mete m la lap vini la. Ok ok se moun pam. Lap pral ban nou tout bagay yo. Wi m ta renmen wèl. Yon bòs li ye tou nan pati. Ya m konnen m te pale ansanm avèl. Ok. Ou bliye gon lè pye m te kase m te debake ak yon gwoup dyaspora la. Se mwen lè pye m te kase yo t ap pouse pou nou te gade tout sa yo a. E m te ansanm avèk frè m te bliye bagay sa. Wi m te bliye sa. Men la te gon yon myèl je kwa anndan. Li toujou la. Li te toujou gen myèl men nan moman kounye a pa gen myèl. Ebyen an nou antre men gade sistèm nan. Alò pèp la nou wè ke gen dlo an pèmanans. Bèl manmi, nou pa nan foulay non. Ou wè bagay yo. Gade kòman m ka m pa ka jwenn kokoye la bagay sa yo. Monchè sa apèn ane sa m plante kokoye la paske mwen menm poko gon anpil tan moun ki t anndan deja ki te mouri. Men se moman kounya la se mwen kounya ki kap repare andedan. Kòman nou ye? Fon ti ouvè m wè. Wi se mwen kap repare. M ta renmen wè Fred wi. Fred ap vini la, mwen te rele li la, lap vini. Depi w di l enjenyè Claude lapè, tèt li ap cho wi. Lap vini, paske. Ou di mi pa gen myèl ankò non? Non, pa gen myèl. Paske m gen konpayi avè m wi. Wi, wi, pa gen myèl. Mèt André pa gen myèl. Mèt André? Non, ou mèt vini. Nou pap jwenn, nou pap jwenn menm yon de grenn menm. Sa e sistèm la? Sa se ponp la. Pa bliye, li di nou ke li pa ouvè tout. Sa vle di ke, bon m ap tann Fred vini. Enjenyè Claude, sistèm sa, kiyès ki mete sistèm nan nan zòn sa? Non, alò, sistèm nan, e Fred ap vini l ap ban nou plis detay. Men yo di m se yon sistèm ki la depi sou, e kòman yo te rele yo ankò? Dofen. Ok, men Lili sa pa t gentan la. Ok, sa se nan Jovenel. Ah, ok, Jovenel ki vin ak sa. Ok. Men sa te deja la, li son motè ki te sou. Ok, sa. Ok. Sa se li te la sou Dofen. Wi. Son motè ki te sou li, pou chak lè yo vin balanse epi pou gen dlo. Men lè Jovenel vini, li met sistèm e sa a kouran. Sistèm pano a. Men mesye, an jwèt la, Jovenel la travay tou. Wi. Yo pa t pè tiye Jovenel, non. Dyaspora yo, pran nòt. Bon, piga yo di m sou ti Jovenel tou, paske m pral tonbe nan fè wout. M pral tonbe nan vilaj. Sa se pi vire dlo a pral gen, li ka gen pwoblèm. Ok. Sa se gran vàn nan. Wi, wi. Wi. Men yo di m se menm dlo sa ki ba kòlè, gaye ton dlo. Wi, wi, anpil. Mezanmi, mezanmi. Men sa. Jovenel la travay wi. Wè sa te rete se pou yo te bay ti savann, ti savann ta rete avè l. Men sa gen sa ka bay savann ta rete. Men se pou sa pati sa rete la. Ou wè? Pati sa vilaj la sove. Wi. Vilaj la sove enjenyè. Wi. Men bon, se pou sa. Non, depi yon kote gen dlo. Tande, moun ki responsab sa, se pitit gason l mwen ye. M kwè se madanm ni ki majistra. Ki majistra Fayeton. Nou an bòn kominikasyon, m te vin vizite la deja. Se pa limyè m vin mete, se pa premye fwa m vini la. Dayè, mwen di nou ke mwen gen byen mwen la. Nou pral fè vilaj nou la, paske tout eleman nesesè ke w ap bezwen pou kapab devlope yon zòn. Nou di dlo fè pati de youn nan eleman primòdyal, se dlo kouran. Ebyen nou deja gen dlo, nou deja gen yon sistèm enèjetik m te kapab di ki gentan stab. Mwen menm m ap fè meyè de mwen menm avèk ekip mwen, ansanm avèk moun k ap envesti nan rad pa yo, tankou bèl manmi ki debake. Men se bèl manmi p ap pale, men se kontan l kontan, li pa deside pale, li vin wè, ok, li vin wè ba yo. Mesye, mwen menm, prèske chak jou, m ap di tout glwa pou Bondye, pou benediksyon, epi tout sante, e tout fanatik mwen yo ki renmen travay ke m ap kontinye fè yo. Mwen kapab di nou ede m priye pou m toujou rete moun mwen ye a, pou 1 dola, 2 dola, 3 dola, pa fè m retwograde, oubyen kòmsi pou m te kapab pran kò ba yon moun, epi pou sa m gen pou m fè a, ke mwen pa fè l. Lè sa m kwè ke se tout sosyete a ki pral viktim de sa paske gen anpil moun ki kwè nan nou. E tout moun ki kwè nan mwen yo, mwen di nou ret tèt frèt, toujou rete kontinye ap priye pou mwen, pa dekouraje, ann rete fokis sou devlòpman, ann ret fokis sou non plis sa yo k ap soti nan bouch mwen an, yo soti nan kè m tou. Mwen se yon imen, kòman w ka konprann? Yon moun ki ap viv nan gran peyi nan mond lan vle vini la sou tè sa a, li pa kapab vini. Men malgre tou, li konnen lakay se lakay. Ebyen, kòm lakay se lakay, nou mande tèt ansanm avèk kolaborasyon pou tout moun, nèt endistenkteman, pou ke vilaj Radpa ki se solisyon dyaspora yo. Ya! Ebyen, nou ka fè yon ti vizite jaden avè w? Ebyen, mesye, nou fè yon ti vizite. W ap fè yon ti vizite jaden? W ap prale? Sanble w renmen sòl la. Mesye, vin ak ann kale ak ou. Se sòl li ye. Pa kale dèyè do. W ap pran pòs. Ya. Chen yo pa mechan. Ok. Sanble nou kontan wè ekip la. Oh, wè kann sa bèl. Waw, waw, waw. Oh, Enjenyè Claude. Se sa k kann anana. Anba gen plis toujou. Oh. Gade wi tèt nou anpil. Se dlo a ki fè kann yo bèl konsa? Dlo a ki fè l bèl konsa? Men se ba manmi an pase tou paske Jovenel la li tap mete dlo nan peyi a wi. Manman pase devan. Waw, waw, waw. Oh. Sèl ou. M pral mete kokoye la, m pral netwaye la. Woy, woy. Gen dlo, gen dlo enjenyè Claude, gen dlo. Depi gen dlo, gen espwa. Enjenyè Claude, gen dlo, gen espwa, enjenyè Claude, gen dlo, gen dlo. Rale manmi an, enjenyè Claude. Mesye pa kite manmi an deyò. Rale, rale, rale. M pa kwè. Mache twò vit, li pa p wè kote li prale, li pa p wè kote li prale. Enjenyè Claude, manman rete dèyè, ay pran, ay pran. Manmi se konsa li ye depi m jwenn moun m kontan. Men se pa kite manmi an dèyè. E wap eseye sote yi la. Li gon moun avèl. Pwoteje manmi an pou mwen. Waw gad yon kann. Banm fon kout manchèt. Kote sa m ta koupe. Pran sa w vle, pran sa w vle. An gentan gen dlo wi. Pran sa w vle, pran sa w vle. Veye w ak manchèt la, m santi l lou. Degaje. Se pou si pran tèt yon moun vini. Se jaden. Enjenyè Claude! Enjenyè Claude Jaden. Enjenyè Claude! Manman vin koupe kann, vini, vini. Ba manmi an fè l. W ap bay koupe? Wi. Fò l veye kolin nan. Èske i ka, èske i ka? Oh, oh. Koupe tèt la, koupe. Koupe tèt la. Koupe tèt la. Ba manmi an, ba manmi an. Kite l koupe. Men Ayiti m t ap pale a. Men Ayiti. Nou pran yo! Nou pran yo! Vilaj Ratma. Sa m wè la? Men valiz la, wi. Gen yon kolin ankò. Sa m wè la? Kale pou nou. Pou manje. John, John, ou ka kale? Genlè fò enjenyè. John kale, oh. E fò m tou di nou se yon ansyen direktris lekòl e Pòtoprens. Ok, byen kontan. Ya. Son moun ki enspire w deja, enjenyè Claude. Non, li pa la avè m. Li pa la avè m. Kale l pou nou manje. Jounalis ap manje, n ap manje ansanm. Ban m kote John. Nou pa gen lòt manchèt la. Men kòman bannann sa fè piti konsa? Enjenyè Claude pran sa w vle, enjenyè Claude pran sa w vle. Pran sa w vle. Kann ki fè w plezi, pran kann ki fè w plezi. Men mwen i bay bèl kann. I bay sèl kann li. I bay anpil kann. Plante patat yo vin manje. Se mayi, kann. Men nou pa gen okenn teknisyen an la matyè ki di. E pa mwen plante kalalou. Kot kalalou a? Wi, m te konn fè anpil. Oh, men gonbo wi. Wi, se li kalalou a. Se li kalalou a, enjenyè Claude. Enjenyè, li kalalou a, se gonbo kalalou a. Bay enjenyè, bay. Enjenyè Claude, son bagay ki pa fasil Etazini, papa. Kann ou wè la. Sanble manmi an pa regrèt li vini non. Non. Vin ak kann nan, kale kann nan devan nou. Ann avanse. Kann nan pa ka kale dèyè do m tou mesye. Vin avè l devan nou pa twò. A nou pa ka fè anyen, nou pa konnen si n ap vini. Ba, lè n ap pase devan l konsa. Bannann nan, mwen plante plis ke nenpòt 2000 plan bannann la. 2000? Wi. Men, èske se tè a ki pa renmen Tè a pa bon. Tè a pa Non, tè a pa pou sa. Tè a pa pou sa. Li pa pou manyòk oubyen? Li pa pou bannann? Bannann. Li te ka pou bannann nan, gen pwodui ki te ka fè. Men anvan bannann nan grandi, tiyogann manje. Men non, men gon bagay ki kapab elimine tiyogann nan. Wi, wi. M gon zanman m ki Sendomeng, li di m li ta pral Pa pale m de Sendomeng, ban m ba w yon solisyon. Ou avèk enjenyè Claude, ti frè agwonòm Jonathan. Ok, ok. Kèlkeswa agwonòm k ap tande m lan, a baz natirèl, lè nou gen yon sòl, e kòman w rele bèt la? Tiyogann. Tiyogann ap manje pwodui nou yo, mawoka, kisa nou ka fè pou nou elimine l? Kèlkeswa agwonòm, teknisyen an la matyè ede nou pou nou kapab rezoud sa. Genyen dlo an pèmanan menm jan ke li bay bèl kann, fò l bay bèl bannann, fò l bay lòt bagay yo. Agwonòm sa a ki pral fè sa pou nou, ou gen telefòn? Wi, m gen telefòn. Bay yon nimewo telefòn. Ban nou kann, ba manmi an kann, manmi ou pral manje kann la. Ban mwen pa m, ban m pa m pou m manje. Mèt bay nimewo a? Wi, ba l nimewo a. Nimewo a 56 25 56 25 M ale. 46 60. Plis 509, n al ankò. 56 25. Ok, 46 60. Ok. Ou pral jwenn yon agwonòm, yon teknisyen. Agwonòm Saint-Imé nan Plato Santral. Si w konnen gen yon bagay ke nou kapab fè pou nou rezoud pwoblèm sa, e di la Enz osi. Si w konnen gen yon pwoblèm, yon bagay ke nou ka fè pou nou rezoud pwoblèm sa, E tou pre vilaj Radpa a, rele nou vit nan nimewo. Plis 509. Wi, 56 25 46 60. Pou referans ou ka rele nan 41 65, alò 38 87. Men otorite a, enjenyè Claude ki la, kòman nou ye? Ou wè se nou? Anfòm, n ap frape. Ou konn vwa a? Ou pa bliye non. Ou te vizite nou la deja. Ya, m te.